Bonswa Julie. Kòman w ye? Ou anfòm? Bonswa frè m. Salut, kòman w ye? Ou anfòm? Sa mennaj nou t ap chache a? Non, sa se yon gran frè m. Yon gran frè w? Dido. Wendy. Wendy? Wi, Wendy. Julie, ou pa di m non cheri. Depi jou ke m kwaze w la, mwen toujou nan lespri m. Sa w fè m? Frè m, an san bonè. Mwen sò la vre non. Ebyen sè m nan, se mwen ki gran chire cheri, se avè m pou kwaze. Sa yon timoun li ye, se mwen pou pran, se avè m pou fòk. Sa poko nan gason cheri. Si w bezwen nèg se mwen ki son gran dayiva, se mwen ki son gran cheri, se mwen pou pran cheri, se mwen pou pran, vin pran m. E mwen pou pran, e mwen pou manje, mwen pou manje, n ale. Chita la ap pran telefòn mwen menm avèk foto videyo menm. M pral efase pi fò. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, mwen byen ou menm? M anfòm wi. An palan de sa, ou pa janm wè mennaj ou a? Ah, de ki mennaj w ap pale la? M te bay misye vag, okontrè, se kote w m vin la. Epi men mwen pale avè m. Ou konnen w nan sans mwen. Oh, mèsi anpil. M pa t panse sa. So, mwen renmen w menm. Dezole. M pa fasil jan w panse a. Men ok, pa gen pwoblèm. Pwochèn fwa, mache ak CV w, epi wè sa m ka fè pou ou. Dezole. Bye bye. Sa fè lontan mwen wè w ap pase sou katye a. Fò m di w, ou atire lanmou mwen pa konnen, mwen pa konnen si sa p ap deranje w m ka pran nimewo telefòn ou. Sa m ta fè? Ban m eseye rele l. Alo, bonsoir. Bonsoir. Ou anfòm? Anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Silvouplè, èske m ka pale avèk yon jenòm ki toujou abiye an ble? Oh, sûrement se frè yo toujou an ble. Se kiyès silvouplè? Mwen se Catherine. Se frè w li ye? Oh, m kontan sa. Wi, vrèman li te di m konsa nenpòt lè m rele se ti sè l m ap jwenn. Ok, silvouplè, sa p ap deranje w si w ta ban m fè yon ti pale ansanm avè l? Ok, m pral pase l telefòn nan, mèt ret sou liy nan. Ebyen ok, dakò. Dakò. Freo, ou gen apèl wi. Ou gen apèl? Kiyès sa? Yon demwazèl ke tou te bay nimewo m nan pou l te ka pale ansanm avè w. Antre wi, lè w fini wa di m. Wi. Alo? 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 Poukisa m ap pale ansanm avè w ou pa ka reponn mwen? A? Mel pou papèl la menm. Moun nan fin baw nimewo telefòn li wap rele l, wap plede di alo li pa janm vle reponn. Li genlè djèdjè tout bon. Kote m pran la Jezi? Tèt chaje. Ou wè kounya, kounya, kounya jwenn li pa fasil ankò non. Ah. Cheri, mwen renmen lè n ap pase moman sa yo ansanm wi. Pa plis pase yo. Men, ou di pa plis pase yo, piga pi devan. Gen pwoblèm. Ki pwoblèm ki ka gen? Ou deja. Ou pou mwen deja, nou menm gason e konsa n ye. Lè w wè n gen mennaj, depi n kwaze yon fanm deyò, nou gentan. Cheri, Fi a gentan pa ase pou nou. Si gen yon grenn ki bon, se nou ki pou. M pa kwè w. Cheri, w ap fè m konfyans? Pa tèlman, paske mwen m konnen li deja. Piga ou twonpe m. Cheri, sèman. Se pa ki sa. M ta swete sa. Cheri. Ou wè gen moun pou pataje la, sèl ti moun. Ebyen ok, ann al non. Pa anvi ale nan, men pou m rive la. Mwen pa anvi ale tou men fò n oblije ale. Sa k gen la? Oh, ki mirak, man? Lakay ou m vin la pa. Ah, ou vin lakay mwen, ou pa ka vini? Pase m frè. Depi m ap chache konsa m pa ka jwenn li. Ah, ou pa jwenn misye? Non. Bon, lò a di. Eh, nèg sa k ap fawouche m nan. Sa bon? Kòman lò a di a menm? Yo, y ap chache nèg la pa jwenn mwen nou peyi pa bon ap di lò a di menm. Ah, man, tout lajounen n ap swiv sou mwen. E Bondye k rele nou. Kòman Bondye k rele nou? Sa vle di si w t ap vle yon bagay pa rive misye. Ah, bon, si yo te kidnape l menm, li t ap pi bon. Li t ap pi bon? Sa vle di si w pa renmen yo kidnape l, kòman? Non, yo, kòm kè m pa kontan. W ap toujou rete jan w ye a, djèdjè. Wè, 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 se. M ap vin pou nou, mesye. M ap vin pou nou. Kòman w ye cheri? Ah pitit, m anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm wi. Oh, ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou wi. Mèsi. Kote w pral la? Bon bagay mwen pral achte pi devan la, fanm nan toutan nan lari, se sa k fè e mwen k sòti. Li dèyè fi? L ap mache dèyè fi? Sa ka gen madanm? Kòman? Sa k fè sa? Ann kite sijè frè m nan, pale m de ou. Kot mennaj mwen an m sot la pitit? Ou konnen m pa ka pase yon jou m pa wè l. Tèt chaje, toutan w wè nèg sa ou menm? Oh, kòman? Se pa avè l pou m ye? A kiyès pou m ye? Rive la non sè m, bay sa vag. Ah, m te kontan wè w wi cheri. Mwen menm tou kòkòt, ou bèl wi. M konn sa. Ebyen, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou kòkòt, n ap pale. Dakò, kilè n ap wè ankò? M pa ka ba w dat, m pa ka ba w jou. Ebyen ok, m ale cheri. Ok, m te kontan wè w. Dakò cheri. Jan mwen la damou damou la. Toutan la nèg la, toutan la nèg. Bon lè, menm tande l m pap ka tande l nan telefòn. Damou. Wi mas. Oh! Men madan JP. Malo madan JP. Oh, mesye, poukisa w rele m konsa? Ki la? Madan JP a? Ou ka di m poukisa w kanpe m sou wout mwen la? Nan lis JP a menm. Nan ki nimewo ye menm nan lis JP a menm? Di m byen non. Hey, ou konn yon bagay w ap fè pou mwen? Lè w wè m sou wout mwen, pa janm fè frekan avè m tande. Nèg sal. Al fè m la. L te frajil. Kalòt la fè m mal wi. Ay, manke kase yon dan m wi. Avant toi. Yo, nou pa montre le zoom. Sa ki la menm? Oh, nou poze mèt. Ah, avant toi, bagay serye. Ah, monchè, madanm mwen gen nan fren nan men. Bagay serye, sa ki menm, sa ki menm? Ou la, yo, ban m di w men. Kòm se ou k toujou konseye m, papa, e ou k toujou ban m ti bagay konsèy pou m ap. Yo men, lòt jou fanm nan rele m, papa. Yo men, wi. Yo, m pa di fanm nan anyen non men. Kòman sa w pa di l anyen? M pa di l anyen men, kote m te twouve pawòl pou m te di l la menm? Sa m ta pral di l? Ou fin jwenn yon okazyon konsa menm, moun nan k rele w pou fè makak sa menm. Monchè, e sa k pase menm? Sa k pase? Ou pa ka pale, ou pè ou? Non men, genlè e pè m pè. Kèt, sa Djebi fè menm la? Pi bon zanmi m gen plede chache nèg la m pa wè l men. Sa ki fè ta moun lakay li dwòl. Kasou, m pa vle cheri. Ou pa sou wè m fè kòmsi w pa wè. Moun lakay mwen pa kite m sòti. M pa deyò kijan pou m ta fè pou ou? E vre? Anpil. A m pa regle anyen serye. Kote sa? Ou menm tou. W ap jere pa w la tou. Kòman Cindy ye? Ou pa janm wè l, mennaj ou pou ou, ou pa janm wè l. M pa konn sa k pase, m pa janm wè l. Yo nan koup. M pa konn si m fè yon bagay paske m pa konnen, m pa fè l. Tèt chaje, epi m p ap rete non. Èske m ka ba ou? Sa pa Sa pa anyen? Ebyen bon m ba ou. Pa rele m a nenpòt lè non paske telefòn mwen toujou nan men gran frè m nan. Tande? M ap ekri. Lè w ekri m ap voye. Fè m gade sa. Oh, bon mande m nimewo m, mwen ba ou l pou m ba w son nimewo ankò? Tèt chaje m ale. Dakò, mèsi. M kontan gen nimewo a wi. Dakò. Kèt, ki banm di w. Ou wè lè moun nan rele w, m kwè pou sa misye pè moun nan la menm. W ap pale avè l menn, w ap pale a demwazèl la menn, kòmsi se kòm lè w ap di sa avèk yon senp zanmi w t ap pale, men avèk sa w menn. Dayè lè moun nan rele w sa l pral di w menn. Bonswa Andy kòman w ye, bay, èske m anfòm tout sa, bay. Pale a moun nan menn. Sa vle di, sa vle di menm jan m ap pale avè w la, m ka pale avè l. Wè, men nou pale a moun nan menn. M ka rive sou li konsa? Ah monchè, m pral rive monchè. Lè fini banm di w apa kòman sijè sa yo, abiman sa yo menm epi anpeche yo pa ka gad sou mwen, mwen Bob Marley, Bob Marley pa m yo. Ah, cheve m pa bon menm. Non, mwen Bob Marley m ap Bob Marley pa m yo, avèk mwen fòk bèl ti M ka nou fòk nan plis. E si mwen m santi fanm sa sou mwen, èske sou mwen? Ah! M pral jere sa bro. Yo, yo, n ap pale. Depi tout bagay anfòm, m ap vin kote w, m ap voye sou. Ou pa jere tout bagay baz. Fè kare djèdjè. Ah monchè, ou pa bezwen pè monchè. Ah monchè, kòrèk non men la. Men ok men n ap pale.